Si w pa ka fè l pou kò w, si manman pa ka fè l avè w, si fanmi pa ka fè l pou ou, si edikasyon w genyen an pa ka ede w fè l, tann Bondye. E pa al eseye al fè yon lòt moun voye gade pou ou oubyen foure men w nan sa w pa dwe sipoze ye, paske l ap sèlman dire 2, 3 jou epi li p ap mache. Pa eseye anvan jou a pa rive. Laplipa nan nou lè n ap priye, m reyalize anpil kòmantè ap di m ap priye lontan. Petèt ou gen 6 mwa nan dosye a, petèt ou gen 3 zan nan, ou gen 2 zan nan dosye a. Mwen menm, m gen 5 an a 7 an m ap priye Bondye pou yon sèl bagay, li poko ban mwen l. E pou m onèt ansanm avè nou, lè m t ap priye l pou li an, yon jou m priye, yon jou m pa priye. Se 2 zan de sela m kòmanse chak jou m lage nan pye Bondye pou m di Bondye degaje l fè sa l ap fè a pou mwen. Men lè yon moun mande m, m ka di w m gen 5 an m ap priye pou dosye a, men se 2 zan sèlman m genyen m ap priye chak jou pou menm bagay lan. Lè ou gen yon bagay ou pa ka fè l pou kò w, lòt moun pa ka ede w fè l, se tann pou tann Bondye. Paske nan tann nan, gen kraze l ap kraze awogans ou. Gen nan nou, gen bagay n ap mande, si Bondye ba nou l jodi a la, moun p ap ka ret bò kote nou. Paske awogans nou, frekansite nou. Men si Bondye di w l ap tann, se yon bagay l ap tcheke nan ou.